Men bon nouvèl la, moun ki gen dyabèt yo sove, moun kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. UTN Brain Solution an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki. Èske nou te gen chans pou nou li Project 2025? Èske nou te gen chans pou nou fè yon koudèy sou plan Donald Trump genyen pou l pini yon seri de states ki genyen anpil imigran e li soulinye prensipalman sa n ap rele Sanctuary City an? Te m mete sou ekran pou w an anglè pandan nou pral dekòtike an kreyòl. Premyèman, Kisa yon Sanctuary City ye? Kijan Donald Trump ka pini moun sa yo avèk federal lajan ke tout state gen dwa pou yo genyen? E kijan misye nan plan li gen yon tretman spesyal pou state sa yo? Lajan federal se yon lajan ki ede anpil states nan peyi Ozetazini. Lè yo resevwa dola lajan federal sa yo, yo ede yo avèk enfrastrikti States yo, e yo pran lajan sa a, yo ede avèk edikasyon ki nan zòn lan, yo ede avèk Public Health Initiative, e yo ede tou avèk FEMA. FEMA se Emergency Services and Disaster Relief. Non sèlman sa tou, States yo pran lajan sa a pou yo ede moun ki pa gen kay epi polis. Law enforcement nan zòn lan pou ka ba nou sekirite e konbat krim. Well, se menm lajan dola federal sa a, prezidan aktyèl la ki se Donald Trump fè konnen ke kèlkeswa state ki kenbe yon seri de imigran yo pa sipoze kenbe yo, e nou konnen anpil state sa yo, nou defini yo kòm sanctuary cities. Sanctuary city an se tankou se yon sanktyè yo ye pou resevwa yon seri de imigran. Daprè prezidan aktyèl la Donald Trump, li fè konnen lajan federal li, li pap bay sengolesko avèk state k ap soutni imigran e pa vle bay ICE aksè avèk imigran sa yo. Nou konnen ICE ki se Immigration and Customs Enforcement, anpil fwa lè yo rete imigran sa yo, states yo pa ba yo aksè avèk imigran. Yon lòt bagay prezidan aktyèl la bezwen state yo fè, se pou itilize polis ki nan zòn lan pou yo ka fè sa n ap rele routine stop, pou yo kesyone yon seri de moun yo panse ki se imigran. Daprè state sa yo ke li se yon danje premyèman pou yon sitwayen ap kondwi oubyen yon moun ap kondwi, epi pou stop moun sa a, petèt pou yon traffic routine pou ap kesyone l e mande eta statis legal li. Daprè state sa yo, ke n ap rele sanctuary cities ki la pou resevwa imigran e make sure yo rete nan state sa yo ak kè poze, yo fè gouvènman an konnen ke polis yo yo pa la pou fè travay imigrasyon. Polis yo la pou ka mete sekirite nan zòn yo. E sa pral koz yon move relasyon antre lapolis lan e moun ki rete nan zòn lan. Lè moun ki rete nan zòn lan, pa egzanp, soufri abiz e yo ta renmen ripòte l bay lapolis, yo gen dwa pè. Se sa state ofisyèl sa yo di. Avan mwen pwolonje avèk videyo a, m ap pran tan pou m di nou mèsi. Mèsi paske nou rete pozitif. Mèsi paske nou rete enfòme. Mèsi paske nou ankouraje m. Mèsi paske nou lage yon ti kè, yon ti hi Flo, yon ti bonjou Flo, yon ti Flo pran kouraj. Mwen apresye tout kòmantè pozitif yo. Paske nou ban m kouraj pou m kontinye fè rechèch, pran tan m, li, soulinye, mete prèv yo sou ekran, paske nou konnen sou chanèl sa, nou pa voye monte. E mwen toujou di chanèl sa, nou pa bay enfòmasyon sèlman, men nou bay fòmasyon. Mèsi avèk tout crème de la crème mwen yo. Moun ki abòne avèk chanèl la san ke m pa mande. Moun ki bay videyo yon pous anlè san ke m pa mande. Paske nou konnen lè m ap bay enfòmasyon yo, mwen ale dirèk nan enfòmasyon yo. Mwen pa pran tan, mwen pa rete pou m mande nou like, ban m yon pous anlè, abòne. Nou fè sa natirèlman e mwen apresye sa. An nou pwolonje avèk videyo an. Li enpòtan pou m di nou gen anpil moun ki sipòte sanctuary city sa yo, yon seri de state ki plis amikal avèk imigran sa yo. Premyèman, yo fè konnen ke state lan la pou pwoteje imigran ki plis vilnerab yo. Konsa tou gen moun ki pa sipòte state sa yo. Yo fè konnen ke state lan se tankou se yon sitirè li ye, li la pou l sere, kache yon seri de imigran k ap fè krim. Ke nou konnen se pa vre, paske imigran yo, lè yo vin nan peyi an, moun sa yo travay. Li konn 6 è yo poko rive lakay yo. Moun yo leve a 5 è di maten, yo bay yon zanmi mennen pitit yo lekòl pou yo. Sa se bagay mwen konnen m ap di w antanke yon pwofesè lekòl, mwen wè sa tout tan. Moun lan vini, nan dezyèm fwa li vini, li di, Miss Blake, m pa t vin nan, alò Miss Blake lan se mwen menm, yo rele Miss Blake. Nou menm nou konnen se Miss Flo. Miss Blake, mwen pa t vin nan reyinyon paran non, paske m ap travay de travay. Mari m poko rantre. Se mwen menm sèlman ki la a timoun yo. Oubyen madanm poko rantre, se mwen menm sèlman ki la a timoun yo. Eskize m pa t vin nan reyinyon dè paran, se pa t fòt mwen. Moun lan leve a 5 è di maten, li gen yon lòt moun, yon vwazen, yon lòt Ayisyen ki ede l mennen timoun lan lekòl. Lè l vin sot travay, li tèlman fatige, li pa menm gen tan pafwa pou l fè devwa avèk timoun yo. Se benyen al dòmi tou dwat, epi lè l leve, li refè menm bagay la ankò nan landmen, al travay, peye bil. Epi lè l fin peye bil lan, tout ti kòb moun lan fini nèt. Si l gen yon ti 20 dola, yon ti 30 dola, l ap sere, se tou. Oubyen pafwa yo pa menm gen rès rete pou yo sere. Moun yo se travay kif, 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 kif. Gen sa ki gen disiplin ki sere pou achte yon ti kay, achte kay nan peyi an, achte yon ti machin nan peyi an. Se pa moun ki vini pou vin fè krim, e moun yo konnen sa. Se politik sa tou Donald Trump t ap mennen pou fè Ameriken nwa yo, gason nwa yo, fè yo konnen ke imigran yo vini pou retire djòb nan men w, pou retire travay nan men w, ou sipoze vote pou mwen, ou sipoze sipòte m. E nou wè statistik yo nan videyo m te fè avan, mwen te montre nou konbyen pousantaj gason nwa ki vote pou Donald Trump, konbyen pousantaj gason latino, fanm espanyòl ki vote pou Donald Trump. Se yon bagay ki enkwayab. Talè a m ap pale avèk mari m, mwen di, èske se nan yon rèv mwen ye oubyen m poko leve nan rèv lan? Penche m pou m konnen m la, pase m pa kwè m la, m toujou panse se nan yon rèv mwen ye, epi m ap reveye nan rèv lan, epi yon moun ap di m Kamala Harris genyen. Antouka, pa bliye nou gen yon te kase vant ki se yonn nan, ki se pi bon te sou rezo a. Ou ka pran te kase vant lan, li vini avèk te detox lan, ou pral nan twalèt anpil wi. Epi li vini avèk yon te pou siprese apeti w. Gen moun ki achte te detox lan, kase vant lan pou kont li, gen moun ki achte toule de ansanm. Nou gen yon te safran ki reyèlman chè. Nou konnen safran reyèlman chè, but li gen yon lis dividal fason, macro, micronutrients ke safran ka ede w. Li vini avèk green tea tou, sa n ap rele te vè lan, ou ka pran li. Epi nou gen te pou prevansyon tansyon, te pou prevansyon sik. Epi nou gen te pou moun ki fè sik tou, pou moun ki fè tansyon. Si w gen pwoblèm dòmi, ou konnen pineal gland nan li ekstrèmman enpòtan pou ka sekrete melatonin. Mwen toujou ankouraje nou dòmi nan yon chanm ki nwa. Pran te dòmi an, l ap reyèlman ede nou anpil. Pran te pou booste libido w pou fanm a gason ki frèt. Gen yon moun ki poze m yon kesyon, Flo, si m pa gen mari andedan kay, poukisa m bezwen pran te libido an? Li enpòtan pou nou konnen gen yon seri de hormones, medam avèk mesye yo, li enpòtan pou nou balanse yo. Hormone tankou testastewòn, estwojèn, pwojestewòn, oxytocin ke n ap rele the love hormone. Ou genyen seratonin. Li trè enpòtan pou nou balanse hormone sa yo. Pa egzanp, lè testastewòn ou nan yon nivo l pase ki ba, non sèlman li fè libido w ba, li ba w fatig, li fè mood ou. Mood ou, sa vle di li fè w chanje imè ou, ou pa kontan, ou strese, gen lè kè w kontan, gen lè kè w pa kontan. Epi estwojèn nan lè li ba, li fè vajen w sèch, ki pa bon. M konnen anpil Ayisyen toujou panse, oh, m gon bon vajen, vajen m pa chè. Non, vajen w pa sipoze sèch, ok? So, li enpòtan pou lè w nan relasyon seksyèl tou, pou òmòn sa yo balanse. Epi se pa pou di ke yo fè yon sèl bagay. Pa egzanp, pwojestewòn ou, lè li ba, li fè w gen anksyete. Ok? Oxytocin lan. Oxytocin lan, ou ka monte l nan plizyè fason. Pa egzanp, an nou di w se yon moun ki renmen chyen. Si w achte yon ti chyen, w ap jwe a ti chyen an tout tan. Sa ka bouste oxytocin ou. Si pa egzanp, ou nan klas anglè m genyen pou adilt lan, alafen klas lan, ou rete, w ap pale a moun, w ap ri, sa ka bouste oxytocin ou. Si w se yon moun legliz, k al legliz, ou nan koral, lè w rive, w ap pale a medam yo, kè w kontan, oubyen w priye, ou an jwa, sa ka bouste oxytocin ou. Si mari w achte flè pou ou, sa ka bouste oxytocin ou. Èske w konprann? So, hormones yo trè konplike, se pa pou di ke yo fè yon sèl bagay. So, li enpòtan pou nou rete konekte avèk moun nou renmen, pou nou ka jwenn satisfaksyon e ede balanse òmòn sa yo. Edikasyon enpòtan tou, se sa k fè lè nou achte pwodui yo nan men mwen, mwen di nou kontakte m sou WhatsApp, nou pa konprann sa. Alò, se pa medam yo, medam yo konprann sa, but mesye yo, mesye, menm lè m di moun nan kontakte m sou WhatsApp, li di w li pa gen WhatsApp, se yon ti granmoun li ye, epi apre sa moun nan kontakte w sou WhatsApp, ok? So, text mwen sou WhatsApp pou m ka ba nou enfòmasyon, paske m pa just vann pwodui, mwen bay enfòmasyon kijan pou itilize pwodui an, syans ki dèyè pwodui an, tout bagay yo nèt, ok? Text mwen sou WhatsApp pou nou ka pran klas anglè mwen gen pou adilt lan. Nou fè klas sa sou Zoom, text mwen pou m ka ba w yon assessment, pou m ka assess nivo anglè w, pou m ka wè ki kote ou ye, avan ou pran klas lan. Pa bliye tou nou gen klas reading comprehension pou timoun. Si w gen yon timoun ki li byen, oubyen si w gen yon timoun ki pa ka pase state test lan, ou ka pran klas lan nan men nou. Nou pran timoun twazyèm grade jiska 12 grade. Epi pa bliye tou nou vann klas syans yo an kreyòl pou w ka konprann syans lan pi byen, pou w ka konprann kò w pi byen. Li ekstrèmeman enpòtan pou w konprann kò w pi byen. Lè w konprann kò w pi byen, ou ka advocate, epi lè siy yo, lè gen yon dezakò, lè pa gen omyostesis nan kò a, ou ka santi, a, se pa konsa m sipoze ye non, m pa janm santi sa non. Men li enpòtan pou konprann kò w. Klas syans yo nou vann, nou pa vann yo sèlman pou moun ki enterese nan field sante a, men nou vann yo pou yon moun ki bezwen konprann syans lan pi byen an kreyòl. Text mwen sou WhatsApp, yon sèl telefòn, li toujou sou ekran an. M ap ba w li an kreyòl tou, ki se 973 951 8817, 973 951 8817, 973 951 8817. Ankò telefòn nan se 973 951 8817. Mèsi, rete branche pou yon echantiyon klas anglè ke nou ofri.